Nou salye ou menm ki deja fè pati chanèl la e nou salye w tou ou menm ki poko fè sa. Byen petèt w ap swiv toujou pou w abòne, men mwen swete w sa se videyo pa w la. E ou menm ki poko genyen konesans nan enfòmatik e ki ta renmen gen yon ide avanse nan enfòmatik, jodi a nou pote videyo paw la pou ou. Tou senpleman n ap ret tann ou abòne avèk chanèl la. Fè sa e ou pap regrèt. E nou swete ou rete konekte, n ap retounen aprè entwodiksyon chanèl la. N ap defini enfòmatik la kòm yon domèn daktivite syantifik, teknik e endistriyèl ki la pou trete enfòmasyon. Enfòmatisyen yo egzekite pwogram enfòmatik yo avèk machin, avèk sistèm anbake, avèk òdinatè, wobo, eksetera. Kote mo enfòmatik la soti? Nan ane 1957, enjenyè alman sa a ki rele Karl Steinbuch kreye tèm enfòmatik la. E alarive mesye Philip Dreyfus an 1962, li di ke li konsidere tèm enfòmatik la kòm tretman tout enfòmasyon yo, kit enfòmasyon an alekri, kit enfòmasyon an li aloral. Kilè nou gen yon enfòmasyon alekri? Nou kapab di, yon enfòmasyon alekri, pa egzanp, si w ap swiv la, nou gen yon machin, kote ke yo dekri chak pati nan machin sa a. La a, nou kapab konsidere enfòmasyon sa a kòm yon enfòmasyon alekri. Kilè nou gen yon enfòmasyon aloral tou? Yon enfòmasyon aloral, se lè de ou twa moun an konvèzasyon, youn ap tande sa lòt ap di fas a fas. Nou konsidere enfòmasyon sa kòm yon enfòmasyon aloral. E konsa tou, gen yon enfòmasyon ki se enfòmasyon odyovizyèl, lè ou tande moun nan e w ap gade moun nan dirèkteman. La, nou konsidere enfòmasyon sa kòm yon enfòmasyon odyovizyèl. Mwen, m pa konnen si n raple nou, lontan, lè ansyen paran nou yo te konn ap kominike avèk yon lòt moun ki aletranje, yo pran yon kasèt, yo mete l nan yon radyo, yo fè yon rikòd, epi pou yo di w ke bonjou, bonswa. Si kasèt la rive maten, nou di w bonjou, si l rive aswè, nou di w bonswa, blablabla. Ebyen, sa se yon tip denfòmasyon tou. Nou konsidere enfòmasyon sa kòm yon enfòmasyon aloral ou yon enfòmasyon odyo. E nou di l ke li se yon enfòmasyon odyo paske ou tande vwa moun nan dirèkteman k ap pale. Nou pral defini pou ou sa yo rele òdinatè. Yon òdinatè se yon machin ki la pou trete enfòmasyon pwogramab. Poukisa nou di ke enfòmasyon pwogramab? Ou pa kapab di ke ou pral ekri yon liv oubyen ou pral ekri yon tèks pou pa t deja gen yon aplikasyon ki te deja enstale sou machin ou an oubyen òdinatè w la ki kapab pèmèt ou ekri liv ke w ap ekri a. Nan ane 1939, premye machin pwogramab ki egziste ou ki parèt nan mond sa, li parèt nan ane 1939. Se te yon machin ki te rele Harvard Max. Si n ap swiv machin sa, sa n ap gade sou ekran nou an la, machin sa, li parèt, premye parisyon òdinatè sa, li parèt an 1939, ki te rele Havard Max. Gen anpil moun ki te konsidere ENIAC, moun ki fè enfòmatik oubyen ki deja gen ide nan enfòmatik ki konsidere ENIAC kòm premye machin pwogramab ki parèt nan mond la. Si nou pral fè w wè nou pap demanti w, ni nou pap di w sa w di a se verite ou non pa. Nou pral fè w wè premye machin sa, li parèt an 1939 ki se Harvard Max e an 1939 a 1940, machin sa parèt ki se Z3 ki parèt nan ane 1939 a 1940. E ENIAC fè aparisyon n an 1943. Wè, la se sa k fè nou di w nou pa konsidere ENIAC kòm premyè machin pwogramab ki parèt nan mond la. Nou kapab di ENIAC se twazyèm machin ki fè aparisyon n nan mond la. Ok, jodi a nou pa vin pale anpil, jis nou te pote ti enfòmasyon sa pou ou sou ou menm ki ta renmen aprann enfòmatik, biyotik e nou gen anpil lòt videyo ki pral vini toujou. E nan pwochen videyo a nou pral pale w de tip òdinatè ki genyen, nou pral pale w de òdinatè mikwo, mini òdinatè, òdinatè santral e sa nou rele òdinatè pèsonèl. Ou menm ki ta renmen jwenn tout enfòmasyon sa yo, chak grenn videyo sa, nou konsidere w e nou swete w depi jodi a menm, abòne avèk chanèl la pou chak videyo ke n lage pou w kapab jwenn li. Si w te renmen enfòmatik oubyen si w ta renmen gen ide nan enfòmatik nou konsidere w konekte avèk chanèl la paske nou pral lage videyo yo youn pa youn lè nou lage yo pou w kapab jwenn li.